Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke ou tonbe sou nou. E se yon plezi pou nou kapab sèvi w. E se kominote Motiv Plis lan ki la pou kapab ede w nan sa ki konsène kèk egzèsis, ou di mwens kèk matyè, e pou ou menm ki pral nan ofisyèl pou klas nevyèm ane avèk NS4. Elèv NS4 yo, nou poko fè okenn videyo pou yo, men pwochèn, trè pwochènman, n ap panse pou n kapab rezoud sa. Alò, nou te fè yon premye kou deja nan sa ki konsène rasin kare, e gen plizyè moun ki te mande nou pou n te kapab eseye fè yon prale mennen vini pou yo ankò. Alò, nou prale trè rapid, nou pa pral fè twòp literati. E pa bliye pou pataje, pou like, kòmante, sa ap itil nou anpil, anpil, anpil. M t ap bliye di sa. E byen rapid, nou konnen sa ki pi enpòtan nan rasin kare, se ti bagay sa nou wè ki fè tankou ve a la n ap gade a. Yo ba l yon non, yo rele l rasin kare oubyen gen moun ki rele l radikal. Ok? Sorry. Gen moun ki rele l radikal. Gen moun ki rele l radikal, pa gen pwoblèm. E, ebyen, gon grenn bagay ou sipoze konnen, fòk ou metrize, radical de A est toujours positif. Est toujours positif. Pa gen pwoblèm. Positif. Est toujours positif. Antouka, nan ba. Ok. Radical de A est toujours positif. Radical de A multiplié par radical de B égale à radical de A multiplié par radical de B. Radical de A plus radical de B n'est pas égal à radical de A plus B. Radical de A sur radical de B égale à radical de A sur B. Bon, kounye a la, si m fè sa pou ou konsa, kanmenm, m ka toujou repete sa yo, se règ yo, yo sipoze konnen yo. Men kounye a, sa ki pi enpòtan, se fè dè egzèsis ladan l pou ou, pou ou wè èske ou kapab gen yon ide ki pi laj nan sa ke m mete sou tablo an la. Radikal de, ok, sa m di l rele radikal, pa gen pwoblèm, m di sa rele radikal. Aprè m di w, sa, radical de A est toujours positif. Lè m di radical de A est toujours positif, nou konnen nan matematik, lè n ap pale de pozitif, negatif, nou toujou gen aspè, ou di mwens, nou toujou vle wè sa ki gen rapò avèk siy plis, avèk siy mwens. Siy plis se toujou pozitif, siy mwens se toujou negatif. Sa vle di ke tout sa k ap vini anba radikal la sipoze pozitif. Ban m fè yon egzèsis ladan l pou n kapab wè. Sela vle di ke si m gen radikal de 4, m kapab kalkile l, l ap ban m 2. Pa bliye sa k fè l ban m 2, se paske 2 fwa 2 bay 4. Oubyen 2 miltipliye pa 2, li bay 4. Pa gen pwoblèm. Ebyen, si m gen radikal de mwens 4, se swa m mete pa de sans, oubyen n'existe pas. Pa de sans oubyen n'existe pas. Paske yo di m radical de A est toujours positif. Sa vle di tout sa k ap vini anba radikal la sipoze gen yon siy plis. Siy plis sa la, li la nan 4 la wi, li la sous-entendu. Ebyen, si m gen mwens radikal de 4, èske m ka di pa de sans? Non, paske mwens lan pa twouve l anba radikal la, li jwenn li devan radikal la. Sa vle di ke m ap depoze siy mwens lan, epi m ap chèche kare pafè pou 4. M di kare pafè de 4, sa bay 2. Ok? Pa gen pwoblèm, paske 2 fwa 2, sa bay 4. Pa gen pwoblèm. Ebyen, m panse ke nou prè pou sa. Radikal de 4 egal 2, sa k fè m ka kalkile l, se paske nonb ki vini anba radikal la, li pozitif. Li gen yon siy plis. Sa vle di ke A la, se 4 la ki ranplase l. Sa vle di, 4 la pozitif, ebyen m ka chèche radikal, ou di mwens kare pafè pou li. Radikal de mwens 4, m di pa de sans paske yo di m tout nonb ki gen, tout nonb ki anba radikal ki gen yon siy mwens, m mete pa de sans pou li oubyen n'existe pas. Ou di mwens, ok, gen yon lòt egzèsis m pral fè pou ou, paske ou konnen tout règ gen eksepsyon. M pral montre w pi devan. Mwens radikal de 4 egal mwens 2. Mwens lan, mwen konsève l, epi m chèche kare pafè pou 4, li bay 2. Men kounye a la, m di w tout nonb ki twouve anba radikal ki gen siy mwens, pa de sans oubyen n'existe pas. Men kounye a la, e si m genyen radikal de mwens 4, epi m genyen l yon ekspozan 2? M pa ka di pa de sans pou li, m pa ka di n'existe pas pou li. Se pa sèlman depi m annik wè mwens nan epi m tou mete pa de sans non. M pa ka kouri al met pa de sans non. Ebyen, si yo di m ekspozan 2, m gen opòtinite pou m dekonpoze l 2 fwa. M ap di radikal de mwens 4 miltipliye pa radikal de mwens 4. Pa gen pwoblèm. Paske yo te di m ekspozan 2. Si yo te di m 3, m t ap mete l 3 fwa. Yo di m ekspozan 2, mwen dekonpoze l 2 fwa. Radikal de mwens 4 miltipliye pa radikal de mwens 4. Egal, m ap fè mwens 4, ok? Sa ki anba radikal ap miltipliye ak sa ki anba radikal. Mwens miltipliye pa mwens, sa bay plis, men plis pa ekri devan nonb, ok? Plis pa ekri devan nonb. 4 miltipliye pa 4, sa bay 16. Ebyen, radikal oudimwens kare pafè de 16, sa bay 4. Epi m fini. Ok, sa vle di ke se pa tout kote yo di w depi chif la, oudimwens nonb lan twouve l anba radikal pou kouri mete pa de sans. Ban m fè egzanp, ban m eklèsi w pi byen pou konprann. Tout nonb, oudimwens tout chif ki gen, ki twouve yo anba radikal, wè, tout nonb oubyen tout chif ki twouve yo anba radikal ki gen kòm ekspozan pè, li pozitif. Bon, si m ekri l pou ou, antouka, w ap ekri l nan kay ou. Ban m repete pou ou ankò. Tout chif, oudimwens tout nonb ki twouve anba radikal ki gen yon sin mwens, ki gen kòm yon ekspozan pè, li pozitif. Si m di w vrè ou fo, pa egzanp, m di w vrè ou fo. M di w vrè ou fo. Ok, radikal de mwens 4, ekspozan 4 è pozitif. È pozitif. Sa w ap di m? Vrè oubyen fo? Ok, vrè. Sa se vrè. Pa gen pwoblèm. Si m di, pa egzanp, m di radikal de mwens 4 ekspozan 3 è negatif. È negatif. È negatif. Pa gen pwoblèm. Sa m ap di, m ap di vrè. Rezon, se paske mwen gen yon nonb, ou mwen gen yon chif enpè, mwen gen yon chif enpè. Ebyen, si chif la enpè, lè m ap dekonpoze l, m ap vin genyen 3 mwens. Pa egzanp, si m ap di mwens miltipliye pa mwens, miltipliye pa mwens, mwens pa mwens, plis, plis pa mwens, mwens. Sa vle di ke depi li enpè, l ap toujou negatif. Ok? Kounye a, si, ban m mete youn ankò pou ou. Si pa egzanp mwen di, radikal de mwens 16, radikal de mwens 16, ekspozan 3, ok, è pozitif. È pozitif, pa gen pwoblèm. È pozitif, ki sa l ye? W ap di m, vrè ou fo? Ebyen, sa se fo. Paske li negatif, se yon ekspozan enpè ke m genyen. Depi chif la, oudimwens nonb lan, twouve l anba radikal, li gen yon siy mwens, epi li gen yon ekspozan enpè negatif. Depi l twouve l anba radikal, li gen mwens devan l, epi li gen yon ekspozan pè pozitif. M espere ke nou klè. Pa gen pwoblèm, n ap kontinye. N ap kontinye, m panse ke nou klè pou pati sa. Sa a, se jis non an, m panse ke nou gentan klè pou sa. Ok. E w ap tounen videyo a, oudimwens, w ap regade l ankò. Si w pa t gentan pran yo pou fè screenshot yo, w ap bezwen yo pou konprann yo byen. Pa gen pwoblèm. Yo di m radikal de A miltipliye pa radikal de B egal a radikal de A miltipliye pa radikal de B. Pa gen pwoblèm. Si m gen radikal de 4 miltipliye pa radikal de 16, m ap fè yon bagay ki senp pou ou. M ap fè yon bagay ki trè senp. Radikal de 4 bay 2, miltipliye pa radikal de 16 bay 4, 2 fwa 4 sa bay 8. Ok? Wè m di radikal de 4 bay 2, radikal de 16 sa bay 4, 2 fwa 4 sa bay 8. E radikal de 4 miltipliye pa 16. M ap fè 4 miltipliye pa 16, wè, menm sa, wè, 4 miltipliye pa 16, sa ap ban m 64. Sa ap ban m 64. Sa ap ban m 64. Ebyen, radikal, kare pafè de 64, sa bay 8. 8 fwa 8, sa bay 64. Pa gen pwoblèm. E pou fini. Nou fini. Men kounye a la, lè w ap fè egzèsis lan, si pa egzanp yo ban m radikal de 4 miltipliye pa radikal de 16, m pa oblije al nan fè tout bagay sa yo, men kanmenm m konnen m di, m sipoze di radikal de 4 miltipliye pa 16, wè li, m ap fè l konsa, m ap di sa bay se radikal de 64, epi sa bay 8. Sa k fè m te fè sa konsa, se jis pou m te kapab fè, m fè l separamman, se pou te kapab, separeman, se jis pou te kapab konprann. Men se konsa pou fè egzèsis lan, ok? M just pran toulède sa yo ki pa t anba menm radikal la, m mete yo anba menm radikal, m fè miltiplikasyon pou yo, m chèche kare pafè, epi sa bay 8, m fini. Nou gentan konkli pou sa. Nou konkli pou sa. Ok? E n ap eseye. M kwè ke w konprann. Radikal de 4, 2. Radikal de 16, 4. 2 fwa 4, 8. Radikal, 4 fwa 16, 64. Radikal de 64 bay 8. M te fè yo separeman pou te konprann. M di w men kòman pou fè egzèsis lan. Lè yo ba w radikal de 4 miltipliye pa radikal de 16, w ap di se radikal de 4 miltipliye pa 16, 4 fwa 16, 64, kare pafè de 8, sa bay, kare pafè de 64, sa bay 8, padon. Gon grenn bagay m sipoze di nou ankò. Imedyatman, gen elèv ki toujou gen tandans, menm lè l jwenn rezilta a, menm lè l ta jwenn rezilta a ki se 8 lan, l ap di w sa bay radikal de 8 epi apre sa pou l ankadre. Non, pa fè konsa. Imedyatman ou gentan chèche kare pafè pou nonb lan, ou pa sipoze mete l anba radikal ankò, ok? M ap sèlman mete 8 la tou senp epi m fini. Pa gen pwoblèm. Ok, mwen swete ke nou konprann sa. N ap kontinye paske fò nou pran lòt la. N ap kontinye. Pa bliye m di w, depi w gentan chèche kare pafè, ou pa oblije mete anba radikal ankò. Pa gen pwoblèm paske sa ap ban m yon ti bri. Radikal de 4, radikal de 4 plis radikal de 16. E mwen menm k ap mete yo nan tèt mwen, e pa pou di son kote. Ok, menm jan m te fè talè a, n ap fè l menm jan. Si m gen radikal de 4 plis 16. Ok? Radikal de 4 plis radikal de 16. Lè se plis ke m genyen, m pa sipoze al nan mete yo anba menm radikal. Lè m mete yo anba menm radikal, se lè m ap fè miltiplikasyon. Kounye a m ap di radikal de 2, oudimwens kare pafè de 2 oubyen rasin kare de 2, de 4, padon, eskize mwen, l ap bay 2. Radikal de 4 ap bay 2. Ok, kare pafè de 4 ap bay 2. Ebyen, m ap di plis kare pafè de 16, sa ap bay 4. Epi 2 plis 4, sa bay 6. Sa vle di ke sa se rezilta pou sa. Men sa p ap janm ka bay 6. Ok? La, lè m gen sa konsa, kisa m ap fè? M ap fè adisyon. 4 plis 16 bay 20. Epi 20 pa gen kare pafè. 20 pa gen kare pafè. M fini la. Lè w di 400, lè w di 400, pa egzanp, lè w di 400, 400, 400, kare pafè de 400 bay 20. Men 20 li menm, li pa gen kare pafè. Tout sa yo, n ap jwenn tout nonb ki gen kare pafè yo nan do inivè matematik. Nan dènye paj yo, pa nan po liv la, non. Nan dènye paj yo. Pa gen pwoblèm, m panse ke nou konkli ankò pou sa. Pa gen pwoblèm. Pa bliye m di, wè, radikal de 4 bay 2, radikal de 16 bay 4, epi 2 plis 4 bay 6. 4 plis 16 bay 20, radikal de 20. M fini. M ap prale byen rapid. Radikal de A sur radical de B. Ok? Ay, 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 ban m mete, ok, radical de 16 sur radical de 4. Pa gen pwoblèm. Epi w ap wè si m gen radical de 16 sur 4, l ap ban m menm bagay la. Si pa egzanp, m genyen sa, m kapab di radical de 16 ap bay 4, Radikal de 2 ap bay 2, epi 4 divize pa 2, sa bay 2. Sa fini la. Ok? Radikal de 16, 4. Radikal de 4, 2. M di depi w chèche radikal de pou nonb lan, ou pa sipoze mete l anba radikal ankò. Depi w chèche kare pafè pou li, pa mete l anba radikal ankò. Ebyen, sa bay 2. Epi kounye a m ap di ankò, 16, la m ap di 16 divize pa 4. Ou wè li? 16 divize pa 4. Lè m genyen 16, lè m genyen 16, epi m di, m ap divize l pa 4. Ebyen, m di 4 fwa 4, sa bay 16. 16, 2, 16, 0. Ay ti bagay sizyèm ane, mezanmi, sa m ap met sou tablo a la. Ok. Imedyatman m gen sa, m sèlman fè divizyon. Lè m fè divizyon, m ap konsève rasin kare a. 16 divize pa 4, sa bay 4. Ok? 16 divize pa 4 bay 4. M poko chèche kare pafè, m poko chèche rasin kare de okenn nonb. Se sa k fè m toujou konsidere, ou di mwens, m toujou ajoute rasin kare a. Ebyen, rasin kare de 4, sa bay 2, paske 2 fwa 2 bay 4. 2, 2, menm bagay la. Menm jan tou m te di w pou ap miltiplikasyon an. Si yo ban m sa, m ka fè l jan w wè, tankou pa egzanp, m sèlman nèk pran l konsa, m di radikal de 16, m depoze l menm jan konsa, e menm bagay la l toujou ye, pa gen okenn diferans. Sèl sa w wè ki pa menm ki gen diferans, se sa ki gen plis, men avèk sa ki gen mwens lan tou. Byen ke m pa t mete sa ki gen mwens lan, ban m ajoute l pou nou. Ban m ajoute l pou nou. M ap genyen se radikal de A mwens radikal de B, ok, n'est pas égal à radical de A mwens B. Ok. M gentan fini avèk sa pou nou. M swete ke nou konprann. M swete ke nou konprann. N ap kontinye. Radikal de A, oh, sorry. Radikal de A. Radikal de A. A, m pa nan mete A ankò, m ap ajoute nonb yo. Radikal de 16. M pran sa yo, se jis pou nou konprann, m pa pran lòt chif. M pa ale twò fò. Pou sa, n a moute pi wo. Radikal de 16 mwens radikal de 4. Ok? Sa ap ban m, kare pafè de 16 ap bay 4, mwens kare pafè de 4 ap bay 2. 4 mwens 2, sa bay 2. Pa gen pwoblèm. Sa bay 2. Ebyen, lè m gen 16, radikal de 16 mwens 4, m ap di, m ap fè soustraksyon, m ap soustrè yo 16 mwens 4, sa bay 12. Ebyen, 12 pa gen kare pafè. M fini la. Sa bay 2, sa bay 12. De bagay ki nètman diferan. M swete ke nou konprann sa. N ap rekwaze ankò nan yon lòt videyo pou nou kapab fè plis egzèsis toujou. M te kontan avèk ou, se te Ado le professeur ki te la pou m te kapab prezante w ti videyo sa. Pa bliye pou kapab pataje, abòne, like, kòmante, sa w ap ede nou anpil e ede nou grandi, di yon zanmi w, yon fanmi w, e gon ti kou ki vrèman enteresan ke li ka toujou patisipe ladan l. Ede nou grandi. Merci beaucoup, c'était un plaisir.